Sa k ta di sa? Nan lavi, poko moun janm minimize moun. Poko moun janm mezire moun. Lavi a gen revè. Lè w pa kwè van ka vante w, lè w pa kwè van ka baskile w nan yon segonn. E pou sa, toujou ba moun menm valè. Se yon bagay mwen toujou di, 1000 valè pa janm ba moun valè. Kèlkeswa domèn moun nan, kèlkeswa pozisyon moun nan rive, depi moun nan pa gen valè, i p ap ba w valè. Reflechi. Qu'est-ce que l'homme? L'homme tu es poussière, tu retournes dans la poussière. Lòm pa anyen, yon fè a dizyè a lòm ye nan yon segonn. Solèy la ka etèn ou, solèy la ka etèn souf ou. Sa k ta di sa? M ba Bondye glwa, m di Bondye mèsi paske m pa janm minimize moun, m pa janm imilye moun. Sa k ta va di se mwen ki ta va nan eta sa. Lè w ap gade ansyen Sentilis la ak nouvo Sentilis la se de bagay diferan. De bagay diferan, sa pouse m a reflechi. Si m te konn imilye moun, mwen pa imilye moun ankò. Si m te konn mete moun akote, mwen te konnen se yon afè m te ye, m pa meprize moun ankò. E sa k fè m di tout moun k ap koute m, pa janm mezire moun, pa janm mete moun akote, e pa ba yon moun valè ke lòt. Se yon bagay m toujou di, 1000 valè pa janm ba moun valè. Depi moun nan pa gen valè, li p ap ba w valè. Li te mèt pastè, li te mèt predikatè, li te mèt evanjelis, li te mèt pwofèt, li te mèt apòt. Depi se yon 1000 valè ye, li p ap ba w valè. Sa k ta va di Sentilis Siméis ta va rive nan pwen sa? Men, Bondye pa lage m. Se sa apòt Pòl te di nan 2 Korentyen 4 vèsè 9. Pòl di pèsekite anpil, men Bondye p ap janm lage l. Pòl di pran gwo so, men li p ap ret atè a. Se pou sa, pa konte sou kapasite w, pa konte sou konesans ou, pa konte sou gwosè w. Gen anpil moun wè k ap fè plèd avèk otovizè a machin. Chak fwa y ap gade dèyè yo, tèlman yo bwè ti polis pou dèyè yo.